Jodi a m vin ba w yon gwo sekrè ke w pa t konnen. E nan Labib wi. M pral ba w sekrè sa a. Donk, Labib pa pèmèt ke yon moun pa reyisi. Wi. Anpil fwa w konn jwenn y ap preche w, y ap di w ke e piske n ap swiv Bondye, nou pa bezwen kouri dèyè gwo richès, nou pa bezwen sesi, fè sela, nou pa chèche chemen siksè, gen yon seri de bagay nou inyore yo. Jodi a m pral ba w 5 bagay ke Labib revele yon moun dwe fè nan vi w e k ap pote w siksè aprè ke w ale vers le chemin du succès. Sa vle di ke si w al swiv etap ke m pral ba w yo, 5 prensip ke Labib bay yo, oubyen 5 etap yo, ou dakò yo, epi aprè sa ou pral wè demach ke w ap fè pou kapab reyisi, pou kapab pote siksè, ebyen sa yo ap ede w anpil. Ann w al swiv avèk mwen pandan m pral kòmanse videyo a. Men avan m ale pli lwen, avan ke mwen kòmanse videyo a, ban m pran yon ti tan pou m kapab salye chak abòne nou yo, chak ansyen abòne nou yo e nouvo abòne avèk D-Mike Optimiste. Nou di w yon gwo kout salitasyon, nou voye yon gwo kout bonjou, yon gwo kout bonswa pou ou, tou depan de lè ke w ap gade videyo sa. Nou vini pou n kapab ede w e fè w konnen kèk bagay k ap bon pou lavi w. Donk, n ap mande w silvouplè toujou pataje videyo nou yo, toujou e like, toujou abòne pou ou menm ki pa t ko fè sa. N ap toujou kontinye di nou mèsi pou moun ki toujou pataje videyo nou yo, paske nou konnen gen anpil moun ki fè sa. N ap di w yon gwo kout mèsi pou sa. E nou espere yon gran benediksyon k ap soti vè lewo pou desann sou ou pou kontinye fè l. Paske lè w ede, sa ap pèmèt ke ou menm ou beni pou sa. Ok? Ann nou pran yon ti poz pandan m ap retounen pou n kapab demare avèk videyo a. Ok, nou retounen aprè poz lan. M espere ke ou te gentan fè abòne a, ou te gentan like, ou te gentan pataje videyo sa menm pandan se tan w ap gade l lan. An nou demare dirèkteman nan videyo a. Men kisa Labib di kòm premye bagay ou sipoze respekte e k ap mennen w vers le succès. An nou gade avèk mwen nan Matye chapitre 5 vèsè 7. Kisa l di? Nan franse a li di konsa, e Mais que votre oui soit oui et que votre non soit non, afin que ne vous tombiez pas sous le jugement. Kisa vèsè sa li vle eksplike? Sa vle di kisa? Wi w sipoze toujou wi. Non w sipoze toujou non. Sa vle di, gen yon bagay ou fè ide pou w al fè, ou pa dwe chanje ide. Ou pa dwe chanje ide. Pa egzanp, ou te planifye nan 3 mwa pwochen k ap vini yo la, ou pral degaje w pou mete yon biznis sou pye, pa bay vag. Paske ou te gentan di wi ke ou pral fè tèl bagay, ebyen fò w fè tout dilijans pou w kapab fè sa. Donk, sa se youn nan bagay ki pral ede w reyisi. E pa janm dakò bay manti. Lè w di wi, se wi, lè w di non, se non. Si w te gen yon envitasyon, ebyen fòk ou dakò ke wi ou te gentan reponn wi w ap fè l. Si w te gen pou fè yon moun yon jès, ebyen ou te gentan di wi w ap fè moun nan jès lan, pa refize l. Pa bay vag, fòk ou kontinye fè l. Paske sa a, Labib dakò avèk sa, lè w pa bay manti. Lè w dakò wi, wi se wi. Lè w dakò non, non se non. Sinon, enben w ap tonbe anba jijman. Lè konsa, l ap pote w mal. L ap pote w malere. Se pa siksè ke l ap pote w, ni se pa byennere l ap pote w. Se sa k fè w dwe toujou aksepte ke votre oui soit oui, que votre non soit non. Ke non w se non, ke non w se wi. Lè w di wi se wi, non se non. Ou pa dwe ap chanje langaj. Ou pa dwe ap chanje pawòl. Ke w te kretyen, ke w te payen, nenpòt tip de moun ke w te ye a, wi w dwe rete wi, non w dwe rete non. Depi w te di wi, se wi. E si w te fè pwomès, aksepte fè, reponn avèk pwomès lan. Pa egzanp, si w te fè Dye yon pwomès, ou te di Dye ou vle fè tèl bagay pou li, si l fè tèl bagay pou ou, enben lè w fin jwenn sa Dye te fè pou ou a, ou te di ke w ap fè l, w ap fè l yon kado, oubyen w ap fè yon bagay pou li, ou sipoze fè l. Ou pa dwe engra nan sans sa. Se sa k fè mwen di w ke wi w dwe wi, yon fason pou w kapab toujou pote siksè. Sa se premye bagay ke ou dwe aksepte l nan vi w. An nou wè dezyèm nan ki se, ok, dezyèm bagay lan, li di ke nan 1 Timote chapitre 6 vèsè 11. Men kisa l di, ban m li l an bon kreyòl pou ou kapab plis konprann. Men ou menm ki moun Bondye, evite tout bagay sa yo, chache mennen yon lavi ki dwat pou ou ka sèvi Bondye nan tou sa w ap fè, avèk konfyans, avèk renmen, avèk pasyans, avèk dousè. Ou tande? Nan tout sa w ap fè, ou dwe fè l dwat. Ou dwe pratike sa k rele lajistis. Nan franse a, se sa w ap jwenn, l ap ba w lajistis, l ap ba w lacharite, l ap ba w eme. Sa vle di, ou dwe genyen renmen nan kè w, e tout sa w ap fè, w dwe fè l avèk pasyans. Sa vle di, pa kouri nan sa w ap fè a. Pran san w pou w kapab fè sa w ap fè a. E ou dwe toujou gen renmen. Ou dwe toujou fè sa w ap fè yo dans la droiture. Sa vle di, pa egzanp, ou dwe gen yon modèl. Si w ap gen yon modèl w ap swiv, se pa nenpòt ki. Se pa nenpòt moun ou ka chwazi pou modèl ou. Si gen yon moun ou ta renmen swiv, yon moun ki reyisi deja, alò m ap pale sur le succès, m p ap pale sou sa Labib di, kòmsi m gen yon pastè mwen menm m ap swiv pastè a, gen pastè w ka swiv tou paske pastè yo gen ladan yo ki fè de bon bagay konsènan de lavi sosyal oubyen de lavi imèn, ebyen yo konnen sa tou. Sa vle di ke ou dwe gen yon moun ke w ap swiv, yon moun ki ka mennen w vè le siksè. E yon moun tou ki p ap jete w nan fènwa, yon moun ki p ap jete w nan raje, men se yon moun tou k ap ede w konn Bondye. Sa vle di ou dwe gen yon moun ke w ap swiv, moun sa se yon moun ki ka oryante w vè le byen, e yon moun ki ka aprann ou renmen, yon moun ki ka aprann ou fè lacharite. Fè lacharite se aprann bay, aprann sipòte lòt, aprann ede. Sa yo se youn nan bagay k ap ede w pou w kapab reyisi e fè siksè nan nenpòt sa w pral fè. Se sa k fè, atravè de sa w pral fè a, w ap ka beni ladan l, men se lè w dakò ou pataje, ou sipòte, ou ede e w renmen epi w gen pasyans. Depi w pa gen youn nan sa yo tou, siksè la ap parèt difisil paske pasyans lan se yon gwo bagay li ye nan lavi yon moun ki vle pote, ki vle pase vers le chemin du succès. Sa se dezyèm etap oubyen dezyèm konsèy ke Labib pote pou nou pou ede nou vers le chemin du succès. Èske nou konprann jiska prezan? Si ou konprann, ban m ti like la non. Ann ale, n ap pouswiv. Nou pati pou nimewo 3. Nimewo 3 a, men kisa li di. Nan liv Pwovèb, chapitre 21, vèsè 5. Men kisa l di nan franse a. Li di, Les pensées d'un homme diligent ne mènent qu'à l'abondance, mais tout étourdi ne court qu'à la disette. Nan kreyòl la, li di konsa, lè ou pran san ou pou ou travay, tou sa w ap fè ap ba ou benefis, men lè ou twò prese, ou p ap janm gen anyen. Ou tande ki mo k repete la? Benefis. Sa vle di kisa? La, Labib kòmanse ap konseye w ke w dwe konnen sa w ap fè a, li genyen benefis ladan l. Men benefis lan, li pa sèlman materyèl, men konsa tou li espirityèl. Sa vle di li antre de. Si w chwazi sèlman dans la partie spirituelle pou reyisi, ebyen, w ap gen benefis an retou. An retou benefis lan, se lè pou w ale al rejwi avèk Dye nan wayòm ni. Men, sur le plan humain, donk, pou w kapab reyisi e pou w jwenn benefis lan, kounye a li di w, travay w ap fè a, pa twò kouri ladan l. Fòk ou pran san w. Lè w pran san w, ebyen, sa w ap fè a l ap byen, l ap parèt pi byen e w ap fè l pi byen tou. Kisa sa eksplike? Pa egzanp, si pa egzanp ou konn travay nan kèlkeswa domèn nan, ann pran egzanp yon konstriksyon, si w ap travay nan konstriksyon an, w ap mete yon blòk, ebyen, si w pa pran san w pou w depoze blòk la, ou pa pran san w pou w mezire l, ou pa pran san w pou w kapab pèmèt ke li tonbe aplon, pou mete nivèl la byen, pou nivèl la byen tonbe aplon, pou blòk la poze, ebyen, pi devan, si w monte l nenpòt ki jan, kay sa a ou pral kraze l paske moun ki bon fè travay la, lè l al verifye l, li pral wè l pa bon. L ap wè l kwochi, l ap wè l adwat, l ap wè l nenpòt ki jan. Ebyen, lè sa travay ou a p ap bon, w ap rebak ankò. Ebyen, lè w tounen bak, li pa yon benefis pou ou, men pito li se yon pèt. Ebyen, e sa k fè, nenpòt sa w ap fè, ou dwe pran san w pou fè l, e konsa w ap ka reyisi. Kèlkeswa se etidye w t ap etidye tou, ebyen, ou dwe pran san w pou etidye pou w ka konprann sa w ap fè a. Sinon, ou p ap ka reyisi ladan l, w ap fè bak. E lè bak la ap fèt nan ou, li p ap yon pwogrè pou ou, men okontrè, l ap yon regrè. Lè n pa di pwogrese, w ap regrese. Èske w byen konprann? Ann gade pou n wè nimewo 4 la. 4 la, se kisa 4 la di? Katriyèm etap lan, li di konsa, e nan Ephésiens chapitre 5 verset 1 à 2, li di konsa, Devenez donc les imitateurs de Dieu, comme des enfants bien-aimés, marche dans la clarté, à l'exemple de Christ qui nous a aimés. Nan kreyòl la, li di konsa, Se sa ki fè, paske nou se pitit Bondye renmen anpil, se pou nou chache fè tankou Bondye fè. Nimewo 2, li di, se pou nou viv ak renmen nan kè nou, menm jan Kris la te fè l la. Li menm ki renmen nou, ki te bagay lavi l pou nou tankou yon ti mouton yo ofri. Alò, ki te bay lavi l pou nou tankou yon ti mouton yo ofri pou touye pou Bondye, ofrann k ap fè Bondye plezi ak bon sant li. Se ki sa l vle di pa la? Li di konsa, nou dwe imite menm jan avèk Kris la. Sa vle di Kris la, se yon Kris ki t ap fè de bon bagay, ki pèmèt ke li te vin ofri l pou l te mouri pou nou, e jiskaske li te vin parèt kòmsi kòm yon ofrann yo t ap ofri bay Bondye, men se yon ofrann ki santi bon. Ebyen, ou menm tou, ou dwe fè tout sa w ap fè dans la clarté. Se sa l di nan fransè a. Li di konsa, Marche dans la clarté à l'exemple de Christ. Sa vle di sa w ap fè a, li dwe onèt, li dwe jis, li pa dwe bagay k ap fèt nan fènwa. Si w gen yon moun w ap imite, paske li di sa la, li devenez donc les imitateurs de Dieu. Sa vle di, kiyès ki imitatè de Dieu? Se Jezi. Ebyen kounye a, ou menm k ap swiv Jezi tou, ou dwe yon imitatè de Jezi. Sa vle di lè w vin yon imitatè de Jezi, se yon moun ki, ou dwe yon bon egzanp. Paske w gen yon bon egzanp ke w ap swiv. Lè w ap swiv yon bon egzanp, enben sa w ap fè a tou, ou dwe fè l dans la lumière, fè l dans la clarté. Fè l avèk, kòm m te ka di sa, nan transparans. Ou pa dwe ap fè yon bagay ki nan fènwa, yon bagay ki p ap nan volonte Bondye. Yon bagay tou, menm lanati ka kont ou. Sa vle di tout sa w ap fè ou dwe fè l byen. Ou pa dwe ap swiv yon moun ni imite yon moun k ap fè de zak malonèt pou l reyisi e ou menm tou se li w pral fè pou w reyisi. Men non, swiv yon moun k ap fè de zefò. Swiv yon moun ki swe pou l reyisi, yon moun ki swe pou l kapab genyen siksè, enben lè konsa tou, ou menm tou, moun sa w ap swiv la, l ap vin yon modèl pou ou, e ou menm tou lòt moun pral, ou pral parèt kòm yon modèl pou lòt moun aprè reyisit pa w. Se sa ke vèsè sa a vle eksplike. Enben, Labib pote sa kòm yon konsèy pou ou. Chèche yon moun ki ka yon bon modèl, menm jan Kris la se yon bon modèl, enben w ap swiv Kris, e konsa tou ou menm, moun ka vin swiv ou kòm yon bon modèl. Chèche yon bon moun ke w konnen w ka swiv. M pa di sur le plan spirituel, se pa m p ap pale de Jezi la, m ap pale de yon moun ke w ka swiv kòm yon modèl ki reyisi deja, enben w ka swiv moun sa a tou ou menm pou w kapab reyisi. Se sa ke m vle pale. Èske w la? Si w la jiskaprezan, pa bliye kite yon like e kontinye pataje. N ap tounen pou dènye pati a pou n kapab fè fen ak videyo a. Ann ale! Nou prale pou dènye pati a. E pa bliye, pran sans de tou sa ke m ap di yo, ki genyen de faz ladan l. Sa vle di, mwen pale sou le plan sosyal e mwen pale sou le plan espirityèl. Sa vle di sou le plan reyisit, aplike sa ke m di yo pou kapab reyisi sou le plan sosyal. Men sou le plan espirityèl, sa son lòt bagay. Sa vle di ke sou le plan espirityèl, ou kontan konnen se Dye pou swiv avèk tout sa ke l bay kòm prensip e kòm modèl, Jezikri, ebyen w ap kapab reyisi sou le plan espirityèl. Men sou le plan sosyal, kounye a w bezwen yon moun kòm modèl tou pou w kapab swiv pou w reyisi. Se sa Labib ba w kòm konsèy. Kounye a, ann nou ale pou nou wè dènye pati a, kisa l di? Dènye pati an, li di nan Eklezyas chapitre 11 vèsè 6. M ap li nan franse a pou ou, epi n ap li l nan kreyòl. Dès le matin, sème ta semence, et le soir, ne laisse pas reposer ta main, car tu ne sais point ce qui réussira, ceci ou cela, ou si l'un et l'autre. Ban m reli l ankò. Li di konsa, Dès le matin, sème ta semence, et le soir, ne laisse pas reposer ta main, car tu ne sais point ce qui réussira, ceci ou cela, ou si l'un et l'autre. Nan kreyòl la, kisa l di? Li di konsa, Nan maten, plante jaden ou, aswè rive, plante jaden ou ankò, ou pa janm konnen kilès nan de yo k ap ba w plis rannman. Ou pa janm konnen si tou de p ap pran, si tou de p ap bay menm rannman. Kisa l eksplike la? Ou wè la l ap pale de jaden. Jaden, e n ap wè nan franse a l pale de réussira. Sa vle di, ou ka plante nan maten, ou plante, aprè midi rive ankò, ou replante ankò, sa vle di lè w pati pou de jaden. Kounye a nan de jaden sa yo, l di toujou pran swen yo, toujou wouze yo, toujou veye sou yo. Sa vle di, antre de yo, ou pa konn kiyès ladan yo k ap ba ou rannman. Ou pa konn kiyès ki pral ba w plis rannman. Ou pa konnen si tou si toulè de p ap ba w rannman oubyen si toulè de ap mouri. Sa vle di li pi bon ke w plante de olye ke se yon sèl. Kisa sa eksplike? Lè w pran desizyon pou w fè yon bagay, toujou gade nan de andwa. Toujou gade de ang alafwa. Lè w gade de ang alafwa, sa vle di, kounye a, ou kòmanse youn. Ou wè sa a, nan ki degre ou ka rive avè l, ou redepoze l, ou fin rive kote ou vle rive avè l la, ou depoze l la. Epi, ou repran yon lòt ankò. Lòt sa w pran an, ou rekòmanse avè l ankò, ou rive nan menm degre ankò, ou depoze l la. Sa vle di kisa? Si gen de bagay, si w ta renmen mete yon biznis an kou, ou ta renmen mete yon biznis sou pye, eseye kòmanse. Kòmanse sa w vle a. Kòmanse sa w vle fè a. Lè w kòmanse, ebyen, kounye a se apati de sa w kòmanse a ki pral pèmèt ke èske w ap ka reyisi oubyen si w p ap reyisi. Men, ou bezwen genyen de fòmasyon, ou bezwen pran san w pou w kapab fè sa w ap fè a. Lè ke w dakò pou ke ou mete men nan sa w ap fè, ebyen, kounye a, atravè de sa w mete men ladann nan, li pral mennen w vè le siksè. E, kounye a, si w chwazi fè de bagay an menm tan, ou pral ka wè kiyès k ap pi oryante w nan pi bon chemen an. Enben, nan de sa yo ou chwazi fè a, youn ladan yo ap reyisi kanmenm. Konsa tou, toulè de ka reyisi. E si toulè de reyisi, se pou byennèt ou ke y ap ye, se pou benefis ou ke y ap ye. Se sa Labib eksplike w la. Donk, ya se ou k konnen. Li pale de de jaden. Donk, menm jan vèsè a di, chwazi toulè de. Plante youn maten, pran swen l, plante youn apremidi, pran swen l, wouze l, pwoteje l, paske w pa konn kiyès ladan yo k ap reyisi. Enben, sa vle di, pa neglije chwazi yon bagay pou fè. Nan de sa w chwazi fè yo, pa rejte youn pou lòt. Pran san w e pran swen toulè de. Konsa, toulè de ka reyisi pou yo ba w menm rannman. Konsa tou, youn ka ba w plis rannman ke lòt. Enben, sa k rann bon rannman ke lòt la, w ap plis kenbe l pou w kapab kontinye jwenn rannman. Sa k ba w mwens lan, ou kapab toujou kenbe l tou, plis ankouraje, konsa tou l kapab ba w menm rannman avèk premye a. Konsa tou gen youn ki ka pa bon menm. Se nan sans sa l pale. Gen youn ki pa bon menm. Enben lè konsa, sa k bon an, ou pral wè benefis ke w ap jwenn aprè. Donk, se sa nou te vle pataje nan videyo a avèk ou pou jodi a. Nou swete ke ou te eseye konprann e eseye metrize sa ke nou di w yo, y ap kapab pote yon siksè pou ou demen. Pa janm bay vag nan nenpòt sa w ap fè. E n ap di w dènye sa a kòm yon astis, kwè nan tèt ou. Sa k rele konfyans an swa. Kwè nan ou. Konnen ke w ka reyisi. Konnen ke chemen an li pa fasil, li difisil, men si w dakò kwè nan ou. M konnen m di wi se wi, non m se non. E m ap fè afè m dan ladwati, m ap fè afè m nan klète, nan limyè. Ebyen, kwè m si w vle. Depi w dakò fè sa yo, nan limyè, nan klate, pa fè anyen nan fènwa, pa chwazi nenpòt moun pou modèl ou. Chwazi yon moun ki jis, yon moun k ap fè bon bagay. Se pa yon moun k ap kraze brize, k ap piye pou l reyisi demen. Men se yon moun k ap swe pou l reyisi. Ebyen, w swiv moun sa a kòm modèl, w ap reyisi tou. M swete ke Bondye beni w ki t ap swiv videyo sa a, ke w konprann li e ke w pataje l avèk yon lòt zanmi, li menm tou li kapab jwenn li e konsa videyo a ka rive pi lwen. Mèsi, pa bliye kite yon kòmantè. Mwen wè nou pa janm kòmante nan videyo yo, anpil nan nou gad videyo se vre men nou pa janm fè yon ti kòmantè pou nou di n kisa nou konprann e ankouraje m. Kòmantè a li bon vre. Li bon. Lè w kòmante ou ankouraje m ou di m men sa m di ki bon, men sa m di ki pa bon tou, lè sa m ka korije. Men si ou pa di m sa li pa bon, ou pa konprann li, oubyen ou pa poze yon kesyon, ou ta di m sa ou pa konprann li, e mwen menm m te ka al fè yon lòt rechèch, m te kapab fè w plis konprann li, Ou pa kòmante, ou pa di anyen, lè sa ou pa ankouraje m nan anyen tou. Paske lè w pataje, ou like, mwen wè sa yo men m pa wè kiyès ki fè l. Men lè w kòmante, m ap ka wè kiyès ki fè kòmantè a. Kòmantè sa tou se li ki pral ka pouse m, swa m vin avèk yon lòt videyo pou m fè w konprann yon bagay ke w pa t konprann, oubyen tou, nou jayi plis limyè. Se sa wi. Ankouraje m ap ankouraje w tou, ke Bondye beni w. Mèsi, se te Dimay ki t ap sèvi w nan sou chanèl sa ki se Dimike Optimiste. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Nou TikTok, Dimike Optimiste. Nou Facebook, Dimike Optimiste. YouTube la, se Dimike Optimiste. Instagram tou, se toujou menm non an. Mèsi. A la prochèn.